pa bon pou m avè w. Nan lòt tete mesye kap. M ap fout ou souflèt tande menn. Mwen pa fout li non. Talè, kisa w ye? Kisa w ye? On fanm oswa on gason? On fanm mwen ye, ban m li non. Ban m li non, ban m li non. Wap pran pwazon ke m pa tande. Ou mèt te pwazon sa, ban m li non. Bonswa tonton. Tonton sa w genyen ou gonfle konsa? Se la premyè fwa wi m wè w konsa. Kontinye pou mwen silvouplè. Avan w vin mande m sa m genyen an, se pou w vin di m kisa sòsyè sa te vin fè nan ti bout kay mwen. Èske m pa pare pou li deja? Men dlo a wi tonton. Mèsi jenn fanm. Se pa anyen m te vin di la non tonton, yon enfo wi li te vin mande. Enfo? Kòman ou sot ou konn soti nan lari a pou la vin mande w enfo a? Tonton se pa efo yo di non, se enfo. Ki efo ki enfo i pa gen pou vin mande w enfo la menm. Epi pou m byen di w, manman chòche sa m wè ki sot vin la a, jounèlman m parèt nan vye bout kay mwen an, m jwenn li la ankò. M ap pran ni ou ni li menm ap frape nou ansanm fè nou fon sèl. Dènye fwa m mete pye nan bout kay sa a. Enben ok, dakò tonton, m pa fè l ankò. Enben di m non sa w genyen. Sa enterese w wi. Sa enterese w. Hum. Men m pa konn wè w konsa tonton. Hay. Si m di w ou pa kwè non. Se yon ti sanzavèz m kwaze avè l sou lari a, ki rale zam sou mwen, li pran de plizyè sa m gen. Zam tonton! Li pa tire sou ou, ou pa blese? Non, non, gras Bondye, Bondye te la. Si pa t gen Bondye, si gen de ou twa Bondye, kadav. Mezanmi, mezanmi tonton. Ou manke pèdi yon ton wi. Epi m antre la ankò e move sanbi m menm ankò. Ou deyò pou touye mwen. M met avè ti sanzavèz la. W ap kriye? Dereske w devan mwen la? M deja fin manke mouri deja. Kounye se dan ou vin griyen la ankò. Dereske w devan mwen an? Ay kote m ta pral pèdi lavi an mwen. Epi m vin nan bout kay la ankò wi. Ou konnen m ta byen rantre. Jenn fanm nan se move sen vin fè mwen fè la. Jounalman m kwaze l la ankò. M ap mete ni li ni lòt la deyò. M pap janm, m ap bliye si l te nan fanmi. Manman lòt la mouri, papa l mouri. Sèl mwen gen kòm vye grenn tonton an wi. Li pa gen frè, li pa gen sè. Nan yon bout peyi. Epi gad ki derespektan li fè. Gad ki moun li chwazi pou l zanmi. Yon vye rès moun. Olye li ta chwazi yon moun serye, yon moun de byen, la fè zanmi. Li pran yon vye rès moun pou zanmi. Syè oo. Epi pi devan wi, ou pral tande la di poukisa se pat li. Lè sa map kanpe map gade, map ri la kè dan dèyè. A dan dèyè map ri. M pap di l mouri, m pap di l viv ankò. Chèf, gad yon panye, gad yon panye fizli. O fizli, sa w gen? Sa w gen fizli? Pitit m pa sou sa. Ou mèt gade, gade baskèt ou la, gade baskèt. Bon, ou ka di m, bon se zanmi m ye pou ka di m. Fizli. Ou pa konnen avan yè m ale lakay Nati. Pandansetan n ap pale konsa, granmoun santi a, tonton m pa ka wè l la menm lan, li rive li pa salye nou. M pa konnen si pa fè zen ansanm ak Nati lòtbò a, Nati tou kouri fè m ale lakay mwen. Pandansetan pitit bagay la ti tèlman deranje m. M tou pran direksyon lakay Jili. Ou pa konnen m tonbe sou menm bagay la ankò? Jeran ki kay Jili a, ale pi moute sou mwen pi deplimen m wi. Pandan m ap pral mete sou li, Jili tou rele m, li di m konsa n a gentan pale pitit. Mwen m t ap mete pou li wi, mwen menm, mwen menm Sizli. Hey, ou pa konnen, ou mwen, ou zanmi m ou ye ou konnen m, ou konnen m. E pa se ri w ap ri. Tann, ou di m konsa w al on premye kote, w al on dezyèm kote, sèlman sa malonèt yo ba w. Epi ou wè si w ale lakay mwen, yo p ap fè w sa, paske se on sèl zanmi ou genyen konn wè mwen. A pitit, men m pa regrèt, paske pandan m ap soti lakay Jili a, m wè on bèl, wouy, ayayay, m wè on bèl ti jenn dengè pitit. Hey, kè m se bat l ap bat konsa, bip bap, bip bap, bip bap, atch, ou. Ou wè sa m pa renmen avè w la, depi w wè on moun dja ou gentan renmen, ou gentan renmen. Anben, se Sizli mwen ye wi. Ou pa konnen sa? E oubyen pa zanmi m ou ye? Wi m konnen, m konnen. Ah, ou konnen poukisa Sizli? Ti bouzen. Pla, e sa w gen w ap plede konsa? Yo, pral gen zen nan baz la yo. Sou bagay tifi a? Desann sou tè a non menn, kite m esplike w non. Zo pa bon sou li? Bon sa l gen cho konsa li? Yo, m planifye a Zoban m pral kote l, epi m tou planifye a Sezli m pral kote nou kon m Oh, kilè? Yo, avan yè swa a. E kòman sa te fini? Yo, li wè fè Zoban kraze limena fòse a non. Yo, pandan w ap pale konsa papa, pa kòmanse prepare w pa kite Zoban ban m kou men. Ah, sa pa pwouve monchè. Di m kòman sa te fini. Yo, Dòl, ou byen di w menm. M pa konn kòman sa te fini, paske jiskisi m poko wè youn nan. Yo, lè fini sa w gen w cho konsa papa? Eh! Sa pa fouti di se pa Zoban. Misye twò frekan menn. Mwen fout kase boutèy sa nan tèt misye la. Konnen li pa konn kilès. Yo, leve kanpe men abriko a papa. Lè nèg sa vin la papa. Tonton, tonton. Sa k gen la? Ton Mak, kòman m ap fè ti dòmi la ou vin reveye mwen konsa a? Fò w leve tonton, ou pa ka kite, ou pa ka pran kabann lè. Ou konnen jan de bagay sa k fin pase mwen la a. Fò m oblije pran ti repo wi. Kò w cho wi tonton, ban mwen prepare yon ti konprès pou ou. Anben ok pita m ale non m ap tann ou. Tonton, tonton, tonton. Sa w gen ankò? Dat ou di w al pran ti konprès pou mwen la. Se kounye a ou resi vin avè l? Kite bagay sa non tonton, sispann panse non, pou w ka reprann ou. Ah, m ap reprann mwen wi. Kouche byen pou m ka mare konprès la pou ou. An palan de sa tonton, e baz yo k ap tann ou an, sa y ap fè? Ah, pitan mwen. M konnen baz yo ap tann mwen vre wi. Men Bondye konn tout bagay. Si m fè mye, demen si Dye vle m ap wè l vann wi. M p ap kite tout wikenn nan pase pou m pa y vann. Mèsi pitan mwen. Anben oke, fè yon ti kouche la. Ban m al achte yon bagay pou m ka fè yon ti soup pou ou. Anben oke pitan mwen, ale non. Pa rete nan lari a non. Non, dakò, mèsi. Wi. Ou wè moun ki pa vle wè moun kote w ye, hum, ou pa anyen nan lavi a. Gad kòman li pran ka m byen. Menm lè gen de bagay li fè ki pa rete m byen wi. Hum. Anben, li gen bonte lakay kanmenm. Men, sèl bagay m plis pa renmen avè l, se bagay masisi la. On moun dejwe, e li chwazi kòm zanmi. Li ta chwazi kèk moun de byen, timoun de klas, pitit avoka, enjenyè pou li zanmi, se sa e mwen. Hum. Antouka, m ap priye Bondye pou li, pou li chanje. Ban m tann li. Lè fè ti soup la mwen. Ah petèt m ta pran lari a demen si Dye vle. Oblije ban m fè sa m vle fè, ok? Yo, yo, ban m pase, ok, men. Mesye, frè nou, frè nou ye. Si nou gon bagay antre, si nou gon bagay antre nou dan tranche l, ann chita ann tranche l. Se frè nou ye. M te di nou non. Miche twò fòkè, ok? Black twò fòkè nan sans sa. Non, non, non. Bon, baz, sa m fò, sa m fò. Kòman sa fè? Bon, pa fè m anyen pou w ap sere. Mesye, mesye. Bon, mwen sou mwen w ap vini. Si nou gon bagay ann tranche l, ann tranche l, se frè nou ye. Wè, byen. Yo, m ap fann tèt ou, Ann tranche l, ann tranche l. M ap fann tèt ou. E frè nou ye, frè nou ye. Kite m, kite m. Kite m avèk ou. Ou pa ban m pase? Non. Èske ou pa ban m pase? M ap tire! Ban m pase m pran misye. Mesye, ann relax. Black, èske ou pa konn sa w fè la? Zoban, ann relax. Ann chita pou nou pale. Yo, yo, kisa? Chita pou nou pale. Eskize m monchè, Eskize w pou kisa? Yo menn, pa renmen nèg konsa non frè. M ap tann ou kote ou ranje ak Sizi ou voye Sizi kote m, hein? Poukisa la? Bay sa m pa konnen l non papa. Kòman w fè pa konnen l la? Ok, Masèt Togo pa konnen l. Ou pa konnen l. Epi kòman l te fè konnen kote m ap tann ou an ou voye kote m? Non, bay sa m pa konnen. Wè, m pa ka ba w kout boutèy la la menm. Yo, kyèt! M ap ba w kout boutèy la wi menn. M ap ba w kout boutèy la wi menn. Kisa k pase? E kisa? Sizi li bon sou ou. Ki Sizi sa w vin pale m la menn? Ou reponn li. Yo pa sa menm tande menn. Nou gen chans m pa t kraze l pou nou menm n ap pale tenten la. Gad tenten nèg yo mesye. Wè, wè menn. W ap peye m sa ane blag. W ap peye m sa ane menn. Kèt. Wè, wè, wè men Bondye menn. W ap peye m sa trè chè menn. Mesye, mesye, oh, kite kantik. Ann pran priyè. Ann pran priyè kisa? Fwa sa tonton an mouri. Ay nou k ap vale kleren nou sa mwen menm se ki moun sa. Ann chita tonton. Se Zoban kalme, Zoban. Mesye, Non monchè, ou pa ka chita konsa monchè. Bon e avè m ba nèg la gen plis ba e vwa e vwa ede m chita bò kot nèg la monchè. Zoban kalme. E sa k pase menm mesye? Kòman sa te ye? Pale ak nèg ou la, pale ak nèg ou la, sa m konnen mwen menm, m pa nan baz la. Ah, Zoban. Sa k pase menm? Afè kraze w ap pale a, kisa afè kraze? Ou tounen w kòne! Mesye, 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 Black, Black, nèg la. Konbyen fwa m di w nou pou bay sa nèg? Ban m di w, Black, nèg la kalme. Pa anmède. E bagay m pi rayi lè moun sanwont nèg. Mesye, moun sanwont nèg. Mesye, ann regle koz a klè an nou kounye a. Mesye, depi maten m pa bwè non, mesye. Mwen m pa konn depi kilè m kite dlo plat non. Wè sa nou k ap vale l antre nou de a, mwen menm non. Ah monchè, sa pa ka rive jiske la mon. Epi w ap pale konsa epi w pa di m kijan ti nèg sa rele la mwen ou renmen? Di m non. Pitit, m poko ka di w non l. Paske annik m wè l, m tou kouri m ale. Men, ou konnen kiyès ki Sizli. Ou konnen kiyès ki Sizli. M ap pral fè yon fason kanmenm pu l ka tonbe sou mwen. Mwen menm wi! Hey! Pitit, ou konnen kiyès ki Sizli a? Yo, mesye, kòm nou pa janm deplimen, se pa la ke nou te rann nou, la m al di pa. Fwa sa yo k ap pran kleren sa nou de a mesye. An pwoblèm kleren an. Mesye fè silans. Men ti dam nan. Mwen pa ret sou dam sa non mesye, se pa pral mwen prale. M pa prale papa. Menm lè w pa nan sèk mwen, konnen w te tonbe deja, fwa sa kite m tounen kanmenm. Pran chans ou baz. Bon vwayaj blak la. Bonswa, mon nom Ben. Tande, bann aryennafè, bann voryen, bann kaka kleren. Si nou konn wout lè nou wè m ap pase la, fè kòmsi nou pa wè m tande. Kaka? Kisa manzè di la menm? Black, epa w rete kanpe ou pa deplase, ou friz. Te di w se mwen k ap ou cho twòp. Yo, yo, sa pa tande sa manzè di a. E kòl mwen. Ladan tou. E tèt manzè m santi m ta fè la wi. Antouka frè, ou mèt vini, nou gon plan. Vini, vini, vini. Menm ke m pa fin bay ansanm avè w, vre, n ap rezoud sa, vini. Chita. Zanmi. Mesye. Mesye, ki plan l ye la? Nou dakò avè m se mwen k prale? Ah, kite nèg la pale non. Ok. Nou konnen manzè toujou gon ti moute desann l ap fè la, pa vre? N ap tann kan l ap pase la, n ap tou met men sou li. Ya, n ap met men sou manzè, n fè tèt manzè pou l pe frekan. Mesye, m p ap dakò pou may frè men nou nan san, may mawon pou nou non mesye. Ah monchè, pa bay met men nan san menn. Hein, pitit ou banm twòp zen. M pa ka fin pale ankò, ann ale. Next shot. Give me it back, give me it back. Ladies and gentlemen, you know what it is. Scratch Mix in the house. N ap tann l ap pase la nou tou met men sou li, nou plimen l byen plimen menn. Oh! E Kadejak. Kadejak. Non monchè, sa pa kadejak monchè, sa se ka derespekte moun. Mesye, m ap fè nou konnen jou sa, n ap vin nan baz la konplè. N ap vin anfòm. Ya. Pandan n ap vini, nou tou anvayi manzè, nou tou fè sa n ap fè a, oke? Ya, manzè se yon bèl timoun li ye, se vre, men fò l veye frekan, men. Oh, sa l te ye ankò? Men, mesye, on vye imaj l ap ye pou nou. Kòman sa? E l frajil anpil, wi. Oke, mesye, ban m di nou yon bagay. N asèpte osinon? Men, mesye, pa bliye, nou konnen manzè konnen nou fè e byen. Apre, piga l fè nou kite zòn nan, non. Nan ka sa, sa vle di n ap tou kraze baz la? Kòman kraze baz la, mesye? Genlè nou pa byen nan tèt. Zoban, e pa byen nou pa byen nan tèt non, men nou pa konnen l ap ka bay tout detay sou nou, men. A monchè! N ap met kagoul, mesye. Se sa k fè m te di nou mache konplè a. Daprè nou, kisa nou panse? Mesye, tande. Nou konnen manzè konnen blòk sa e nou kòmande l. Ou wè, m ap dakò avè nou si nou fè l yon lòt kote, men nan blòk sa la, papa, li p ap fasil non. E, Black, M dakò avè w wi frè. Si n ap fè l yon lòt kote, djòl avè nou 100%. Monchè, de blak la bon wi. Men yon sèl bagay nou pral fè. Nou pral swiv manzè nan wout la li fè pi fasil la, ou konprann non? Pou nou met kontwòl sou li, pou nou rezoud pwoblèm nan. Ya. Ok? Tout bagay yo bon. Kounye a nou asèpte? Ou fin pale wi Zoban. Antouka mesye, nan gen nou. Men ak tout sa frè, m pa bliye w. Ah, m swete nou wè kijan ki la, mwen menm se Zoban, mwen nèg plezi a, nèg k ap gouye tout tan. Si nou ta renmen m fè sa, abòne, ou konprann non, epi one love.